M pa renmen yon nèg ap vin di m, oh, n a kite n selebre ti viktwa. Wè, nou se yon pèp kokorat. Anpil nan nou. Yo. Ou sonje yo sa, Franck Lena? Se te yon bon ti jwè. De nèg ki te ka jwe nan nenpòt klèb an Ewòp. Kòman w konprann yon nèg fin antrene nan yon klèb divizyon 1 nan peyi a, ou wè nèg la devan yon machann pate k plen grès, ki fri avèk lwil ki gen tout nenpòt 4 mwa depi machann ap fri avè l, nèg la ap achte pate pou l lage anndan vant li. Epi ou ta renmen jwè sa bay rezilta. Bon se 2 jwè ki vin la ki la se pate kode wi ki mennen yo kote yo ye a. Bon, ann pran yon egzanp yon jwè tankou bon m pral ba w tankou ti nèg ASC a m te konn wè k ap jwe Twou di Nò. Kòman misye rele menm? Yo ba misye yon ti non kole. M te konn wè misye nan AS Twou di Nò lakay mwen. Ti nèg ASC a ki nan seleksyon an. Babalito. E Babalito monchè. Misye nan seleksyon an la. Misye te bay yon gòl lòtrejou. Li te fè yon otogòl avè l bay yon gòl. M konn ap gade misye podyab ki sot antrene epi w wè yon chodyè diri kole ak pwa bagay konsa. Epi w wè chak nèg ap goumen yon asyèt nan men pou yon ti bagay diri. M sou panse jwè sa ka fè 15 an, 10 an ap bay bon rezilta en Franklina? Li pa kapab paske sa k nouri l yo se pa de bagay ki gen rapò avèk spò. Mwen la m pral avè nou. Mwen m pap chofe rezilta. M pap chofe yon kal. Mwen wè vik mò di Moïse Jean Charles, viktwa Ayisyen pa fè m ni cho ni frèt. M pap chofe yon kal, m pap chofe gen yon match. Mwen m vle chofe preparasyon. Ann prepare yon seri de jèn anndan lekòl yo, ann ankadre klèb ki nan chanpyona nasyonal premyè divizyon an, epi aprè nèg sa yo nou gen la, n a pral vin gen yon pi gwo Duckens Nazon. Ou konprann? Paske lè Ronaldo ap kite Brezil, tout moun gentan wè yon Ronaldinho k ap vini. Tout moun wè yon ti Robinho k ap vini. Tout moun di, e, gon ti tonton bay pou Kaka la k ap vin fè yon pil bagay. Lè Riquelme, Diego Armando Maradona e Juan Batistuta ap kite Lajantin, tout moun di gon ti Saviola k ap vin la bagay konsa, ki pa manje anyen k frèt wi, e gon ti atakan la ki lage yo k pa manje. Men jodi a nou menm, m ta renmen yon nèg di m, aprè nèg sa yo n ap chofe la, kiyès nou k ap vin la? 1 n pa yon chanpyona kote moun ka gade nan televizyon. 2 n pa yon chanpyona kote ki gen teren pou jwè yo, klèb yo. Bon, klèb yo menm pa gen teren. Klèb yo menm pa gen teren. 3 n pa gen moun nan sektè prive ki envesti nan spò a, ki ankadre klèb yo. 4 jwè yo podyab. Nouriti yo pa bon. Ou konprann? 5 pi gwo manman penmba, Leta pa envesti nan spò. Epi n ap chofe koup. Mwen m di nou, le football, li pa aza Franklina, li pa mirak. Lè Brezil ap gen, Brezil pran 5 koup di mond a metye. Lalmay pran 4 koup di mond avèk metye. Litali pran 4 koup di mond avèk metye. Lajantin pran 2 koup di mond avèk metye. Lafrans pran 2 koup di mond avèk metye. E pa aza. Si l t aza, Senegal te ladann. Bon, si foutbòl t aza, pou se yon ekip an Afrik. Men konsa frè m pa pran koup di mond, Franklina. Sa vle di, se pou Lewòp sèlman aza mache, se pou, e menm jan moun yo di w, lè bagay la difisil an Ayiti, yo di se pwofesi k ap akonpli. Pwofesi a sèlman pou Ayiti li ye, Franklina? Pwofesi a pou Ayiti sèlman li ye? Repiblik Dominikèn li pa nan pwofesi, Etazini, Lalmay pa nan pwofesi. Mwen menm m pap chofe yon viktwa. Mwen viktwa sa pa fè m ni cho ni frèt mwen menm. Mwen jodi a m bezwen chofe preparasyon, m bezwen chofe ankadreman, m bezwen chofe lavni. E sa m bezwen chofe mwen menm. Paske nou menm se yon pèp emosyon, ki aji a emosyon n ye. Mwen yon viktwa, nou gentan twò satisfè. Paske nou satisfè pou nenpòt ti bagay nou menm. Jodi a se pou n met presyon sou moun ki gen lajan leta nan men yo pou met lajan nan spò a, pa sèlman le foutbòl, men baskèt la, tenis la, volebòl la. Paske nou wè gen yon seri de jèn k ap bay bon rezilta nan kesyon volebòl la nan peyi a. Nou te ka fè yo rive pi lwen. Yo te ka patisipe nan koup di mond volebòl, yo te ka patisipe nan koup di mond baskètbòl, je olenpik, nou te ka vin avèk plizyè meday an nò. Men se ankadreman wi. Jodi a, se pa viktwa pou n t ap selebre yè. Se pa viktwa 3 a 2 o depan de Kanada pou n t ap selebre. Okontrè, se nan lari a pou n te rete pou n te di, men n bay 25 sad, men sa ti mesye bay avèk zong yo. Jodi a Lamòt, fò bay 25 sad la ak Olivier Martelly. E sa wi. Men malerezman, m wè nou manke konprann. Malerezman, se yon pèp ki aji pa emosyon nou ye. Nou aji pa emosyon. Nou selebre viktwa, nou selebre yon gen, yon match foutbòl. Men n pa selebre lavni. Maten an la, pa t gen kote pou moun te pase. Pou yo ta rantre lakay yo. Paske n te sipoze chita la pou n ap tann lajan 25 stad. Pou n ap tann, pou n di bon, kot 25 stad yo ye la? Men se byen malere. Sa fè m mal anpil. Mwen gen moun k ap di m, paske m reponn Jovenel Moïse ki di konsa, li voye yon gwo kout chapo pou viktwa esepsyonèl sa seleksyon fè. M reponn Jovenel Moïse, m di l, li pa janm, li pa janm, li pa janm felisite Kou dè Kont pou rapò esepsyonèl sa. Gen moun ki fache. Yo di m pa mele foutbòl avèk politik. Okontrè, foutbòl se pirman politik. Swiv ou wè o Brezil, nèg ki plis antre nan spò yo, ki nan spò depi yo antre nan politik yo genyen wi. O Brezil, depi nèg la te bon nan foutbòl, li antre nan politik li genyen fasilman wi. Hum? Pa sèlman o Brezil, nan anpil peyi. Ann gade kòman yo rele ti tonton ki te jwe nan Milan AC a, e atakan nwa, e George Weah. Mon konpè Maïssa Rony Colin, m kwè Rony Colin vin a misye Ayiti, m kwè misye prezidan nan peyi l. E Liberia, yon bagay konsa. M kwè gon lòt foutbolè k kandida pou prezidan peyi l la wi. Wi, gon nwa tou. Sa vle di ke foutbòl la pa mache san politik. Okontrè, si gon gouvèneman k ta deside envesti nan spò a, fon politik avèk spò a, ou panse gen gouvènman ap bat plis bravo pou li? Ou panse gen gouvènman sa pa tèlman resevwa bravo, m pa konn menm non. M pa renmen yon nèg ap vin di m, oh, n a kite n selebre ti viktwa. Wè, nou se yon pèp kokorat, anpil nan nou. Ak emosyon ap mennen nou. E kite m fè selebre ti viktwa m, pa vin rantre ti viktwa m nan politik. Nou pa ka selebre lavni tou? Jodi a se pou nou pale demen, pou nou gen yon lòt Duckens Nazon ki anndan FC Barcelone, ki anndan Real de Madrid, kounye a la, k ap konsyan ke sa peyi a fè pou li rive la, l ap konstwi yon stad isi. Menm jan Dwight Yorke, ansyen atakan de Manchester United nan peyi Langletè, li gen stad nan peyi l ki rele Dwight Yorke Stadium nan peyi Trinidad. Paske Trinidad fè de li yon milyonè k al jwe nan Real de Madrid, gwo atakan devan Pè Etènèl, padon, nan Manchester United. Li rive milyonè, li fè stad. Ann pran le Kolonbyen kòman Aspilla, ki te nan Inter de Milan. Ebyen se menm jan an tou, si n gen yon seri de nèg isi, ki kite isi k al nan yon seri de gwo klèb ann Ewòp, k ap byen evolye, k ap fè kòb. Y ap vin envesti isi a tou. Men kounye a la, ann sispann fè pwomosyon pou yon kal. Ann fè pwomosyon pou lavni, pou demen. Te gen yon ti jwè ankò ki fè m mal anpil, ki te Charles Junior. Misye nan seleksyon sa? Li la? Yo ba misye yon ti non Blan Solo. Lè m ap gade misye, misye te ka jwe nan nenpòt klèb ann Ewòp. Sèlman pèmèt ke kondisyon fizik misye plis apwen, ou konprann? Epi, yon seri de ti bagay anplis disiplin. Men kisa misye pat ka fè la e ti tonton ap fè la kòman. Bon, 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 a e kòman a Emmanuel Adebayor milyonè nan foutbòl. Hum! Yon gwo goum Emmanuel Adebayor jwe nan Real de Madrid milyonè nan foutbòl. Javier kòman Hernandez Chicharito Meksiken milyonè nan foutbòl. Men nap betize mesye. Sa ti Donald gen gen ki ap fou ki fon gòl de klas. Ou konprann? Ki fon gòl avèk enben sa m pral di nou an. Si nap gade gòl Donald Guerrier a. Li pa fè gòl la tankou ayisyen non. Misye fè gòl la avèk e pa o aza non avèk metye. E sa m vle nou. M vle nou m vle nou fè m vle nou pa m vle nou genyen m pa vle nou fè kou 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 aza m vle nou fè kou de mèt. Enben sa k pase. E sa m vle. Se sa m vle jodi a. Paske nou tèlman sanwont, nou pa gen konsyans, nou pa rive, nou pa panse lwen. Mwen m nan pòt chanm mwen. Sou tèt kabann mwen nan chanm mwen m make, panse gran, aji gran, mwen viv gran. Konprann? E konsa. Oh, m pral, Ayiti pa jwe yon ti match, non menm yon ti stad. Non, m pa panse an kokorat mwen menm. M pa viv an kokorat. M se yon nèg ki viv gran mwen menm. Lè m bezwen bwè wiski, m al rantre, m achte yon wiski ki trè chè. M chita, ou konprann, m ap bwè, Franklin la vin la, m touye de kabrit, n ap boukannen kabrit, n ap frape, jèson n ap frape. Ay, m pral manje yon ti vyann kabrit, m pral achte yon ti wiski. Non. M panse gran, m aji gran. E m vin gran, tout sa k ap vin sou mwen, yo vin gran sou mwen. Se pou n soti nan pèp kokorat la pou n rantre nan pèp serye a. Jodi a, lari a te dwe plen moun k ap mande kot 25 Sadio Lamothe, paske menm sot pou fè yon rezilta la, si n te gen 25 Sadio, nou te ka bay pi bon rezilta toujou. Ou pa santi jwè yo bezwen teren pou yo jwe? Si nèg yo te gen teren la, ap antrene, ap frape la. Nèg yo te abitye a pelouz, yon seri de pelouz. Hein? Yon seri de ti jwè lokal, lè yo rive lòt bò a podyab. Teren sèlman yo gade balon ap vin sou l pa sanba pye yo wi. Nou pa gen teren isi. Ebyen son pèp Lamothe di l fè 25 stad, ou jwenn de moun w ap mande kot 25 stad la ki di w ah nan politik, e konsa, e seleksyon fè viktwa, ann selebre viktwa. Ke Lamothe fè 25 stad la? Bon, gen anpil vwayou nan près la tou. Gen anpil vwayou nan près la k ap apiye Lamothe fè 25 stad vre. Gen moun serye nan près la men gen anpil vwayou tou. Anpil bandi, anpil vwayou. Mwen m di nan te mèt nan sektè pa m nan te gen malandren m ap di l. M pa kwè bon Silvio Cator m pa konsidere l kòm yon stad. Mwen pou stad m vizite. Bon m pa pral twò lwen non. M al vizite yon stad Santo Domingo. Gade, premye mitan fini pou yo peze yon bouton epi dlo ap vire nan tout teren an chuuch. Ou konprann? Epi w annik leve sou stad la, e nan sou chèz ou chita epi li bagay konsa li fèmen wi. Pandan ke li dèyè w leve epi plop, li fèmen. Yon stad n ap vizite Santo Domingo. Nèg yo fè yon stad nan kesyon petro nan kòb petro karibe a Santo Domingo. Hein? Yon pakèt tenyen santi jwè Brezil la ki te jwe nan Real Madrid la. Yo di m gon minis Franklin la k al nan stad la l manke mouri wi. Edwin Charles yo di l te manke mouri wi. Sa nou di stad la wi. Men nou betize anpil. Ann soti nan kad emosyon. Paske w konn sa m pa renmen avè nou? Ayiti ak Meksik ki pral jwe la Franklin la. Ou pral sezi, ou ta sezi wè Ayiti tonbe devan Meksik. M te gentan antrenè sa pa ka ba. M te gentan wè jwè sa. Franklin nan lè yo 2 0 sou Ayiti a, jwè yo kite betiz atè wi. Antrenè pran betiz. Jwè pran, bon gon kote m t ap gade match la, ou konnen mwen renmen gade match an piblik. Se lave yo lave jwè ak antrenè yo. Men m di nou se pa emosyon, se pa yon grenn match k ap bay rezilta, se avni pou nou prepare. Ayiti Meksik. Mwen yon sèl bagay mwen m di si Ayiti ta elimine devan Meksik m pap gen pwoblèm a jwè yo. Okontrè yo rive twò lwen. Yo rive twò lwen paske ou konprann se pou Ayiti pral jwe ak Meksik pou tout Ayisyen konnen nou pral mache sou Meksik. Men si n genyen Meksik se mirak toujou wi. Men w ap wè si Meksik kale Ayiti konn sa jounalis yo ap di w lojik foutbòl la respekte. Ou dakò Franklin la? Si Meksik genyen Ayiti y ap di lojik foutbòl la respekte. Wi, y ap di w lojik foutbòl la respekte paske tout moun te gentan konnen Meksik siperyè Ayiti. Men, si Ayiti gen Meksik, Meksik y ap di w se mirak. Ann bat pou n soti nan kad mirak. Ann bat pou n soti nan kad aza, pou n rantre nan kad lojik la. Ayiti pral jwe ak Meksik, 50 50, a nenpòt kèl moman n ka gen Meksik, e san mirak, avèk metye. E la mwen m vle rive. E la ki enterese m. Alò, yon ti repons konsa m bay Jovenel Moïse gen moun k ap joure wi. E Jovenel di l felisite seleksyon ayisyèn nan pou viktwa esepsyonèl sa. M jis di, prezidan, kilè w ap felisite jij kou dè kont yo pou rapò esepsyonèl sa? Gen nèg ki joure m jiska bout. Men ki pèp nou gen isi a. Men rapò esepsyonèl sa pou prezidan. Bon, on se de gwo jij. Epi konn kote m wè Ayisyen se on pèp ki malad Franklin. Jij yo fon travay konsa, jij tonbe mawon, yo pa janm pran lari pou jij yo non. Yo pran lari pou on grenn viktwa Ayiti fè. Pou 2 viktwa, pou 3 viktwa Ayiti fè. Pandan se tan jij ki moutre ke men kote nèg ki vòlè lajan yo ye, men kisa yo fè ak lajan an, men kòman vòlè lajan an. M poko janm wè manifestasyon pou, m poko janm wè yon enèji k degaje. Pou di fòk yo sekirize jij yo, jij yo pa gen dwa kite peyi a pandan y ap fè travay yo. Hum? E sa n bezwen jodi a. Jodi a sa n bezwen. Se sa n bezwen jodi a. Paske kou dè kont, jij yo fè yon travay eksepsyonèl konsa, y ap pran rak, y ap mawon, malandren ap mache nan peyi a sou moun, vwayou ap mache sou moun, epi Ayiti ba gen yon match, ay, anmwey! Nèg tire kout bal, nèg fè tout bagay, anmwey, y ap bat bravo pou Ayiti. Jodi a dèyè jij yo pou n te ye. Jodi a, nou pa fwenk bezwen selebre viktwa a kounye a la, e dèyè jij yo pou n te ye. Viktwa jij yo pi enpòtan ke viktwa sa Ayiti fè la. Lè Ayiti fin fè, aprè Ayiti elimine l oubyen l ta gran chanpyon an, tout bagay fini. Men lajan Petro Caribe a fwenk kòmanse peye l jiskaske n mouri anba tè. Si n pa manje l. E sa n bezwen jodi a. M pa fwenk vle moun vin pale m de foutbòl la isi. Vouzan pou tout moun k ap vin pale kesyon foutbòl. La e lajan Petro Caribe a pou n remèt. Ann pale de foutbòl nan sans pou n ankouraje jèn yo pou yo pa pran dwòg, pou nou fòse vwayou sa yo envesti nan spò nan lekòl yo pou n gen bon seleksyon. E pa chak 40 an nan nou gen yon ekip k ap genyen 3 match. Chak 30 an nou gen yon ekip ki bat 2 match. M sonje Ayiti te bat Pewou avèk kòman Sébastien Vob, e vre? E Franklin Ekwatè avèk Sébastien Vob bagay sa. Se aprè sa viktwa tout moun pran lari epi tout bagay fini wi. Kisa l te itil Ayiti? Jodi ankò, nou bat Kanada, ou pral swiv wè. N ap fè 30, 40 an tout bagay fini, epi n ap veye pou n gen yon 2 match, yon 3 match ankò. Jodi a se lajan Petro Caribe nou fenk bezwen. Pou n gen bon jan stad, pou fòme jèn yo, pou met spò nan lekòl yo, pou n gen de moun k al nan Real de Madrid, nan FC Barcelone, pou n fòme, paske gen anpil ti milyonè k ap mouri pòv. Gen anpil nèg ki te ka milyonè Tèrye Wouj lakay mwen. Gen anpil nèg ki te ka milyonè Kavayon lakay Franck Lena. Lakay Jèson. Anpil jèn te ka milyonè kay Jèson. Mèsi Jèson. Anpil jèn nan Pòdpe, nan Leyogàn, nan Jeremi, nan dènye bout peyi a te ka milyonè. Yo gen talan. Men pa jwenn mwayen pou devlope talan. E batay sa pou nou fenk mennen. E batay pou nou ap selebre yon grenn match foutbòl. Aprè Duckens Nazon, kiyès nou k, bon di m aprè Duckens Nazon, kiyès nou k ap vin la? Aprè Ti Saba, ou konprann? Aprè Donald Guerrier, di m kiyès nou k ap vin la? M pa fwenk ap selebre yon match foutbòl mwen menm. Mwen m ap selebre, aprè Hervé Bazile, mwen m ap selebre lavni. E lavni m vle n selebre. Jodi a, nou te dwe tout te dwe nan lari toujou pou n ap mande kòb Petro Caribe a, kòb 25 stad yo, e pou n fè 2 stad tout bon vre. Mwen m pa menm bezwen anpil. 3 stad m bezwen. An atandan. Oubyen, ann fè yon stad, bon, Lamothe te di l fè 25, bon bay 10, bay yon grenn nan chak depatman. N a fè yon vye jwe panameriken la, ou konprann, konsa. Ou konprann, n a òganize yon vye tounwa entènasyonal la, bagay konsa, ti kòb a rantre nan peyi a, ou a dekouvri yon seri de ti jwè, ou pral jwenn yon seri de ti klèb, yon seri de klèb epi pou n avanse. E sa nou bezwen nan peyi a. Mwen sa m t ap di sou viktwa. Mwen m pa selebre viktwa. Konprann? Trè byen. Ok Ayiti genyen, se nan konpetisyon li ye, toutotan l ap genyen pa gen pwoblèm, men ann bat pou se pa chak 30, 40 an, 50 an. Konprann? 50 an, 60 an. E pa chak, e kòmsi chak 40 an se yon viktwa n selebre. Fò n manyen selebre twofe tou. Fò n manyen selebre yon seri de jèn tou nou wè nan Lig dè Chanpyon, nou wè nan Europa League, nou wè nan Koup di Mond. Nou pa kab selebre yon viktwa. Se yon viktwa te ye. Se vre se viktwa, yon viktwa pou n ka rive kote nou vle rive a. Men ann bat pou se pa o aza n ap fè viktwa yo, pou n fè yo avèk metye. E sa m bezwen. Jodi a vrè kòb Petro Caribe a ki enterese m, se li k pou bay. Bon, gon zanmi ki di prezidan bloke m. M pa gen pwoblèm ak prezidan. Si Jovenel Moïse bloke m sa, se li repons la. Repons la fè it anpil Franklin. Yo di m bon. Repons la fè it anpil. Non, repons la fè it sou tout rezo sosyo. Misye di l felisite grenadye yo. Ou te wè l? Li di ke pou viktwa esepsyonèl sa, m di l kilè l ap felisite jij kou dè kont yo pou rapò esepsyonèl la depi l tande lwa Mondong moute l la. Bagay sa fè it nan tout peyi a. Men prezidan sonje se yon kesyon m poze w, ou te ka konn grenn bagay ou fè. Ou konnen m, ou abitye avè m, ou konn tande m. Ou konn pale avè m, ou konn grenn bagay ou te ka fè. Jis di m kilè w ap felisite jij kou dè kont yo, pa gen pwoblèm non. Olye ke se nan mawon n ap mete yo, annik jis di m kilè n ap felisite yo. Jodi a la n bezwen. Nou pa ka gon peyi, nou pa ka gon peyi kòmsi se emosyon k ap dirije nou. Jodi a, e pou nou frenk kanpe, pou n kanpe dèyè jij yo k ap mawon an, jij ki di nou men kot lajan yo ye a. N ap selebre yon grenn viktwa paske jij kou dè kont yo ap mawon. Anba raje y ap dòmi. Ki frenk pèp sa? Ki frenk nasyon sa? Jij yo pa ka mache nan lari, men gen nan la manman yo prèske mouri ak tansyon, tèlman presyon ap vin jwenn yo. E lari a pou n pran. Pou n al mande vwayou sa yo, kite jij yo an repo e nenpòt sa ki vin jwe sou kont yo. yon grenn viktwa ki enterese nou. Men moun ki di nou men kote plis pase 3 milya de dola ye a, ke nou menm n ap peye a, nou pa menm rann kont non. Bon mwen menm m sot renouvle asirans machin mwen, m fiyèt bagay konsa. Antou m peye prèske 20 mil goud. Lajan sa e li k pral peye Petro-Caribe, kòb Petro-Caribe a wi. E lajan nou menm n ap peye taks nou se de bagay ki pral nan trezò piblik ki pral peye lajan Petro-Caribe a wi. Lè yon nèg gon ti boutik, yon ti barbershop, yon ti estidyo, yon jèn eleman de la klas mwayèn, y ap fòse w peye taks, y ap met kòd anba kou w. E lajan sa k pral peye kòb Petro-Caribe a wi la. Paske lajan pa menm retounen vin ba w sèvis non. Epi Kou dè Kont fè yon travay konsa. Olye ke nou bat bravo pou Kou dè Kont, olye ke nou kanpe dèyè moun Kou dè Kont yo, n ap jwenn yon grenn viktwa pou nou selebre. Quelle nation, hein, quel peuple, hein? Ah, n ap pran poz, n ap tounen. Se pa pou fè se kesyon.